renmen m di w, devine pou wè, apre sa k te fin pase lè m t al lakay la. Pa nan devine mwen, m pa nan devine. Si w vin di m yon pawòl, di mwen. M pa nan devine. M ansent pou ou. Kisa? Oh, m pa konprann. Sa k ap pase w la? Yon bon nouvèl m pote pou ou konsa e konsa w fache, ou sezi. Ou poko menm gen pitit okontrè, l ap byen, w ap byen kontan la. Ou pral gen yon ti pitit. Sa w genyen pas? Chita non. Ou pa vle pale, m pa konprann, esplike m sa k ap pase a. Ou sezi, kòman ou sezi a? Kèt. Ou nan pwoblèm wi la. Kot pwoblèm nan? Ou nan pwoblèm. Nan kisa m nan pwoblèm nan? An si m gwo vant pou ou sa yon pwoblèm li ye? Hey, kanpe, kanpe, kanpe. Kanpe sa w di a, gwo vant pou mwen. Ban m di w, lè w te nan lemonn, ou te an pèdisyon. Kòman sa? M pa konprann. Non, paske pa gen moun ki ansent pa Lesentespri. Lè w t al lakay la pou yo te priye pou mwen pou pèdisyon an te rete, osinon bon moman w t al pase ansanm avè m. W al lakay mwen, nou pase bon moman, byen pase, w te byen kontan. Kounye a w ap di konsa si m nan lè m te nan lemond si m te an pèdisyon. Ou ka esplike m sa w vle di la? Verite, mesye, lè w nèg fanm rich fanm isi, se yon gran, gran, gran pwoblèm. Gen fanm mwen gen lanmou, monchè, m pa konn poukisa w te konsa. Jounen jodi a la fè pitit la pou m ap fè bagay sa yo. Ou marye a fi a menm, pakèt bagay ou mete pou fè jounen jodi a, se nan voye sou li n ap dòmi. Kounye a w ap griyen dan w menm. Se dan w ap griyen kounye a. Genlè w pa konprann sa m di w la. Mwen m di w si mwen m t al lakay ou, se yon tou vid m t al ranpli pou ou. Se vre? Tou vid ou t al ranpli pou mwen? M te bezwen jwe, jis m te jwe ansanm avè w, m pa gen rezon. Kounye a, si w te gen yon pèdisyon nan lemonn, si Bondye delivre w pou w ap vin lage chay la epi pa antrave m. Antrave m ap antrave w? Antrave m ap antrave w. Ta sanble w pa byen, ou pa byen, ou sanble w gon pwoblèm. Se pa nouvèl sa m ba ou a non ki ba w pwoblèm nan. Ta sanble w gon pwoblèm. E antouka, si e sa, panse avèk sa paske m wè w. M pa gen pou m panse, m pa gen pou m panse. Pase lè w an pèdisyon, m toujou tande granmoun yo ap di, ou konnen an pèdisyon se Satan k fè sa. E vre? Bon, on lapriyè. Lapriyè, kijan lapriyè ou menm pou fidèl ou yo, esplike m. Lè w t al lakay mwen lapriyè, w t al lapriyè? Kèt mesye, m ap ti wè la poko vini. Mesye, si rele mesye, mwen pase mesye di m. L ap vin menm la wi, bon misye kite menm la. Alo? Sa k ap fèt? Kòman w ye? Wi mwen te rele bon m di w m ap kite travay mwen m ap vini menm wi lakay la m pa wè w kote w ye ou prèske vini? Enben ok m ap anndan an wi w a frape dakò wi w a frape. Se di se genlè yon sèl grenn bagay ou konprann. Ou pa achte met la? Bon bagay kap frijidè a lè pa gen kèk grenn bagay pou achte yo pou ou. Bon bagay fè mache. Ou pa te ka fè dòmi a. Ou wè salami, m dò vale tout dlo, e mwen achte met la, wi. M ta dò wè salami. Chita la, w pede pale anpil konsa la, pale anpil konsa la. Jounen jodi a, si m ka nan sitiyasyon sa a, se ou menm wi. Se paske m te fè chwa w. Se paske m te fè chwa w ki fè m nan sitiyasyon sa a la. Wi, Sofia. Ou vle fè m mechan, hein? Mwen menm? Wi, ou vle fè m mechan. Se vre? Wi, paske ou pa, ou chita la, ou pa vle rekonsilye avè m, e tout sa m fè pou rekonsilye avè m, ou pa vle. E yon sèl bagay m ap di w, wè moun sa ki mete m nan bagay sa, fò m chache konn kote l rete kanmenm. Wè nenpòt jan m kwaze avè l la, mwen m ap tou fin avè l. M ap tou tiye l m fini, e lè sa tou, w ap viktim tou. Wè m pa vle w ap viktim tou. Eben, m ap tann ou. Pou m konn si m te fèt ansanm avè w. Pou m konn si yo konn met moun nan prizon ak moun. Ebyen, lò. Marasa m ye avè w. Men bon, menm si m te marasa avè w, ou t ap pral nan prizon pou kò w. Enben, ou gen pou wè. Ou gen pou wè. M gen pou m wè. Epi tou, e. Anndan chanm nan ou t al ban m lapriyè a? Epi tou, spèm mwen sanntifye, li p ap janm fè pitit san maryaj. Se poutèt sa, ou te antrave, ou pa renmen pou vin ak. Li byen sanktifye. Li byen sanktifye. Genlè avè lapriyè ou sanktifye l. Antouka, kòm m wè w pa sou san w, lè w byen kalme w, m a retounen la pou m vin pale ansanm avè w. Osi sa pi enterese w tou, lè ou santi w poze w, w a vin kote m. Youn nan de a, w a chwazi sa k bon pou ou a. M pa gen tout sa yo pou m fè. Enben, pa gen pwoblèm. Mwen m a prale. E vre, antrave m bezwen antrave w. Epi, nenpòt jan sa ye, fason l ye a, w ap pran pitit la jan w vle a, w ap okipe l. Ou tande? Paske m wè e kout san w anvi fè, mwen m pa vle fè diskisyon ansanm avè w, w ap pran l jan w jwenn li an. Byen, m ap tann ou. W ap tann mwen? M ap tann ou. M ap tann ou tou. Sa. Se mwen, mwen, fò m bagay sa yo m pa konnen menm. Veye zo, tande, pas, veye zo. Epi panse avèk sa m di w la, tande, m ale. Pito, pito panse tou wi, ex ou te gen nan lemond lan. Ok, paske se. Avèk ki ex? M janm mete w chita m esplike w m gen ex? Kijan nou fè konsa nou menm? M pa konprann nou. Kijan w fè konsa? Depi nou gen fanm gwo vant pou nou, nou toujou ap panse a tout le pase bagay. M pa t mete w chita m te esplike w m te di w m gen ex. Ok, sè a, sè a ou mèt ale, sè a, sè a ou mèt ale. Epi tou, pa fè sa fè kont non pou vwazinay yo pa tande. Si w pa vle sa pran lari, ret trankil, poze w panse a sa. Epi si w bezwen m wa tcheke m. Se sa. Se sa fout ok avè m. Gad isi. Mwen la. Oh shit man. M te byen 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 wi. Se a tout jounen ap anmède m li bezwen jwe men. Li bezwen jwe. Mwen m te sitèlman fidèl men mache an gwoup. M pa t janm al nan fònikasyon. Sa sè a vini jis li gade gade nan kisa sè a lage. Kèt isi. Mwen ale. Antouka fò m tounen kot sè a. Fò m tounen kot sè a pou m konvenk li. Swa l ba yon lòt moun li oubyen li ede l. Alo? Oh, pase non, pase. Sa k ap fèt, frè? Bagay anfòm? Kòman sa ye? M antre nan kay pou ou. Chita la. M ap tann ou pandan lontan la. Wi. Bon ti tan m gen m ap tann ou. Ou konnen bloke sa konnen ya. Pandan w pa byen ankò, donk ou antre a la yon ti jan a distans. Depi la pa konn bay polis fasil non. Epi kòman w rele? JS. JS. Ou wè kay la? Se yon kay m vrèman renmen. Li gen tout bagay ki anndan, radyo, bèl bagay, w ap wè anndan gen parking. Kay la gen 2 chanm a dòmi, sal a manje, kizin, banyo. Tande, m pa deside anfèmen l paske gen de moun lè w fèmen kay la, yo vini yo fè malpwòpte ladan l, yo sal li nenpòt ki jan bagay m pa vle. Se kòm yon sitwayen onèt, m pa konnen. E m ap anfèmen kay. Wè kay la? Pi piti kòb pou m ta fèmen w li 600 000 pèso. Oh! 600 000 pèso? 600 000 pèso. A deposito, wi. Pa 600 000 pèso, a deposito. Wi, m konprann se a deposito, men yon ti jan chè. Monchè, mwen wè kote w ap rete a tou, zanmi m. Non, li vrèman bèl. Radyo sa li bon, e pa vre? Mwen renmen ti mizik yo. Sa k nan kay la pwoblèm. Ok, televizyon, tout bagay ok. Tout bagay ok. Tout bagay sa yo sou kont ou. Sèl bagay, a deposito, anvan lè w vin remèt mwen kay la, m pral tcheke tout bagay ki anndan nèt pou m wè kisa ki pa fonksyone, epi an apre mwen avè w n a pale sou sa. Non, ah ok. Mwen, e yon kay konsa m t ap chache paske m byen di w m pa gen madanm kòmsi e kote m rete a e avèk sèl malèt mwen m t al ladan. E konsa m ap soti pou m vin la. Ou pa ko gen madanm? Non, m pa gen madanm. Sa w ap fè toujou? Oh, li bonè toujou. Oh oh! E, men li yon ti jan chè, ou p ap ka ban mwen pou 400 000? Ou al ba avè m la? Non, m pa al ba. W al ba avè m? M pa al ba w, ou konn jan bagay yo ye. Monchè, kòm m konn peyi a difisil, kòm tout Ayisyen yo fin kite peyi a al Mestiko, m ap fè yon ti rabè pou ou, men pa twò wo, m ap kite l pou ou nan 500 000. 500 000 sa vle di 250 000 depozito. 250 000 depozito, 250 000 chak mwa. Dlo, kouran, bagay sa yo, ou konn jan peyi a fonksyone. Sa vle di mwen k ap peye sa yo? Ou menm k ap peye sa. Li pral yon ti jan chè wi. Men ou di m 2 chanm a dòmi, pa vre? 2 chanm a dòmi. Men tankou ou pa kòmsi limite kantite moun ki pou ladann nan. Non, ka. Paske m di w se mwen sèl la, m pale pou w vin la ou wè lòt moun epi. Non, ou pa ta, w ap di m sa ou menm sèl, pandan anfas mwen, men ou pa t ap janm ret nan kay la mwen sèl. W ap toujou met yon moun kanmenm, mete l w ap met 2 moun, w ap met moun kanmenm. E sa m panse menm, e sa m konnen menm, wi, e sa k fè m toujou konsa la. Wi, paske pafwa konsa yo lwe kay yo, ou gen dwa al lwe l pou kont ou epi w pandan ap lwe. Moun nan ap vin a moun kanmenm. Wi, non, moun. Bon, si yo te mete, bon, si yo te mete w nan prizon, li t ap byen bon pou mwen, wi. M ta mè debarase pye m. Paske ou kòmanse mare pye m nan kay isit la, wi. Bon, m di w gen pou w wè. Chita tann, ou gen pou w wè. Wè, mesye. Dayè èske w te wè m ap ba la ki fè w fè frekan, vin ba la anpil, sesi, m ap fè w mechan, eskize m. Non, pito. M ba w anba la, m ba w anba la. Pito w moute. W ap vin ranse nan tèt mwen, vin afè m. Ebyen se konsa manzè pale la, mesye. Se jan manzè pale a, sanble li gen yon plan. Chè, de tout fason mwen, fò m degaje m pou m kreye yon plan tou, paske m pa ka fin achte tout bagay sa yo met anndan kay la, epi pou manzè ap pèmèt li pale konsa. Non, bagay sa pa ka rete konsa. Non, fò m kreye yon plan, paske tout bagay sa yo m achte anndan an, m p ap pèdi kòb mwen menm, ditou. E depi w wè fi a ap pale konsa, ou mèt kwè m, li gen yon plan. Mwen menm tou fò m chache plan pa m tou, paske mwen menm kòb mwen yo, m p ap pèdi yo. M pa gen pwoblèm m pèdi l, men mwen menm kòb mwen yo, Jamè m p ap pèdi. Antouka, Darren gentan pale konsa ansanm avè m. Mezanmi, m pa konn sa pou m fè avè bagay sa non. A tout m di Djouby se yon prank li ye, l ap fè makak, li pa vle kwè m pa vle. Epi tou tout m ap ri avè l mesye. E pa kè m ki kontan vre non, m pa konn sa m fè avè bagay sa depi m yon sèl grenn chita. Mande m pouki m te pran lari jou a m t al rankontre avè mouche sa. Vin met pwoblèm sa nan kò m. Lè m rete m santi m ta fimen, m ta bwè, m oblije m pa abitye, m pa fè. M gen pwoblèm, m gen pwoblèm, m antrave avè bagay sa, Jezi papa, m pa konn sa pou m fè. M pa wè si pou m moute ni si pou m desann. Ebyen m pa gen pwoblèm non e m ap ba w 500 mil. Men antoulèka, ou ka wè chanm yo, w ap wè chanm yo, w ap wè yo. Fò w montre m chanm yo, montre m tout sa k ap pou mwen yo, epi a kontra yo, m panse w ap ban m kontra tou. M ap ba w kontra. De chanm, men kote yo nou ouvè, men lòt chanm nan, epi men banyo an la, kizin nan dèyè la. W ap wè tout anvan w ale. Wi, m ap renmen wè yo. Èske w ap wè yo kounye a? Wi, ou ka montre m yo kounye a. Men, m pa mache avèk kòb non, paske nimewo kont w ap ban m pou m ka fè depo. Wi, m ap ba w nimewo kont la, w a depoze l, men sèl bagay, jou w di m w ap depoze l la, jou a pou w ta mete l. Wi. Se yon nèg ki sansib pou kòb mwen anpil. Wi. Anpil. Non, pa gen pwoblèm, m ap fè depo pou ou. Depi m jwenn kote a pou m fè depo a, oubyen m ap fè transferans la pou ou sou telefòn mwen. Ou pa gen telefòn sou ou? Wi, m gen telefòn. Ban m nimewo kont la. Konnen, nimewo kont mwen se 26. Talè, 26. Epi tou talè, m konn tande moun Ayiti yo di ou pa achte chat nan sak. Pito ann ale m al wè anvan twòp tan pou m pa fè kòve. Salon an te pou salon an vre, m te gen dwa gentan ba w kòb la toujou la men fòk m ta wè chanm yo. Wi. Sa, wè monchè, mete m montre chanm yo. Ok. Ban m pran devan. Pase la. Ki moun sa? Se kiyès? Chèf lakou a. Oh, pase. Vye pòt sa, li pa gen kle ladan, ou pa fèmen ou menm. Kenbe la vye kouz mwen. Kòman w ye la? Mwen byen. M ka chita? Kòman w ye? Chita non. Oh, alò la. Sa k mennen w isit la ankò? Ou mèt chita wi. Monchè, ou konn ki jan bagay yo ye. M konnen m te di w piko mete pwent pye w isi ankò, ou tounen la ankò. M pa ta mete l vre non, men ou konnen e pou byen di w, m fè yon rèv. Men rèv sa yo, e rèv ginen yo ye. E m pa kwè ginen ap ban m manti, paske m kwè nan yo. M kwè nan yo anpil. Rèv ou fè? Wi. Si se yon bagay ou vin mande m, mande m ni pou ale osinon w ap vin di m ou vin fè rèv. Men, kòman, men, kilè w kite frekan? An palan de sa, on limena ki te ret nan kay la wi. Rele l rele m nan telefòn senpman li di m l ap kite kay la. Menm depozito a l pa pran nan men m non. Li pa pran depozito a l ale? Menm depozito a l pa pran. Ebyen genlè gon pwoblèm. M pa konnen de kèk zak li fè, m pa konnen tou, pase l ale l kite menm depozito a l pa pran nan men m. Non men, ou, se sou depozito sa pou te fè m kontinye monchè. Non monchè. Bon ou menm k ap vin nan kay la tou. M pa konn sa k ka rive. Si w te ka al kite depozito sa a nan men m ankò. Li t ap yon gran bwa pou mwen. Ou anraje monchè. Wè ou ta vle pou m ta kite depozito pa m nan pou ou? Eben, m pa konnen. Tout nèg ka gen menm chans. On glwa l t ap ye pou mwen. Eben, gen dwa se yon pwoblèm li genyen. Mwen kapab tou, gen dwa m rive nan de twa mwa epi m di w kite m pase yon mwa depozito a paske ou pa konn kilè w ap kite kay la. Wè mwen menm m gentan konprann sa k fèt la. Afè mestik sa papa, depi w rive w antre Etazini an. Dola l pral travay wi, si chili pès ou, yap rete fre. Genlè wout la travay. An l ale. Nan bagay sa moun yo pa konn afè ni kisa yo gen nan men yo, kisa yo pa gen nan men yo, ale l ye. Zanmi moun pa konn afè madanm, moun pa konn afè mari. Depi lòt la te di w n ale ou pa dakò lè w gade. Tèt li kap pase. Limena pat gen mari non. M pa konn si te gen mari men afè yo lè yo vini frè m mwen m pa konn. M pat konprann bagay sa. E vre? Non. Bon gen lè yon bon patwon. Paske mwen m gen anpil moun sou mwen. Paske mwen limena m pa jwe avè yo menm non. Ou menm wi. Depi yo vini m tonp pli pou m ale. Epi w di se pou kont w ap viv? Non, m byen di wi m ap viv pou kont mwen men limena yo. Ah di ou flote ou konsa konsa. Si m te konn limena sa te ret la m tap pase nan zòn nan. Ah ou demi flote ou konsa konsa? Wi wi. Ah bon. Konsa l ye. M konprann. Ebyen m pap rete non, m prale. Ebyen m pral mete w deyò. M pral mete w deyò. Wi, w ap ret la toujou? M pral mete w deyò, m ap fè yon ti rete paske te gen yon moun ki te gen yon randevou ansanm avèk mwen, men m ekri l nan telefòn talè a, li di m l ap rive sou mwen bò isi a, m nan zòn nan, pandan m nan zòn nan, anvan m ale m ap ekri l, m pa konn si l ap rive kote m. Se kay la w ap lwe non? Non, bagay pèsonèl. Bagay pèsonèl. Ok, ok. Bagay pèsonèl. E mete m deyò, ale. Mete w deyò. M pa frekan non, lè w ap pale m di w lè w vin la pa pale vye bagay ou yo isi a la. Ginen yo di m ke w gon moun ki atake w, ki rantre nan kay ou vin vòlè w bagay. E vre? Wi. Ebyen pandan yo di w sa tou, yo pa di w moun nan ki t antre la prèske mouri tou? Mouri? Mwen, mwen e levanjil wi, m pa kwè, m pa kwè ka levanjil w ap pale de mouri. E vre? Non.